Alelouya. N ap li nan Ebre 13, n ap li nan vèsè 8, à la gloire de Dieu. Alelouya. N ap li nan vèsyon fransè a pou nou kapab jwenn aksan ke nou bezwen nan vèsè 8, 9 la. À la gloire de Dieu, li di, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui, éternellement. Ne vous laissez pas entraîner par des doctrines diverses et étrangères, car il est bon que le cœur soit affermi par la grâce et non par des éléments qui n'ont servi à rien à ceux qui s'y sont attachés. Bondye beni w. Pawòl Bondye pou edifye nanm pèp li maten an. Alò nou e nou di Bondye mèsi e nou vle pale ansanm avèk ou maten an sou e 3 tan ke Bondye li menm li itilize pou delivrans e pèp li a maten an. Bondye beni w. E Bondye itilize 3 tan sa yo pou kapab delivre mwen menm ansanm avèk ou aswè a. Alò, tan sa yo se tan ke Bondye li menm menm li kreye, li fè e de fason trè espesyal e fikse e yon tan pou chak bagay, pou chak moun ki chita la aswè a. E tan sa yo se tan ki trè espesyal. Premyèman, nou genyen e tèks la di Bondye li se menm Bondye yè a, ki se Bondye jodi an, e li la pou tout tan. Lapè Bondye avè w. Nan Apokalips li di, mwen se Alfa Omega, mwen se kòmansman, mwen se lafen. Li di sa, li montre w karaktè e nan tan prezan, e Bondye li fè yon fòm espesyal, li fè yon preparasyon espesyal e pou l kapab jwenn ou. Se lòm. E li di nan kòmansman, si n ap li nan liv Jenèz lan, li di Dieu créa les cieux et la terre. E pandan Bondye fin kreye tè a ansanm avèk syèl la, e tout sa se yon espas de preparasyon ke Bondye ap fè nan prezan, enben pou kapab vini ansanm avèk lòm. E nou wè, e pandan lòm nan prezan an, e lòm vini nan tout espas de kreyasyon an, epi lòm pati, Bondye fè alyans ansanm avèk lòm, mete lòm chita nan jaden Edenn. E lòm vin vire do bay Bondye. Sa vle di lòm dezobeyi Bondye, paske Bondye te fè yon plan espesyal pou lòm. Li fè yon plan etènèl pou lòm. Men lefètke lòm li brize tan an, sa vin fè tan an vin divize nan men lòm. Lapè Bondye avè w. Li vin divize nan men lòm, enben lòm l ap viv, oubyen lòm li kòmsi li egziste e anndan 3 tan. Lapè Bondye avè w. Sa vle di anndan 3 tan sa a, se lefètke lòm vin dezobeyi epi tan an ke Bondye te fè pou li a, enben vin divize an 3 pati. Premye pati a, se tan ki te pase, ki tan pase a, kote lòm li t ap viv byen nan jaden Edenn, e lefètke Bondye te di lòm, jounèlman ou manje fwi defandi an, men sa k ap rive w. Enben, lòm dezobeyi Bondye, li manje fwi a, enben, lòm vin divize tan ke l te dwe viv la. Lapè Bondye avè w. Enben, se sa k fè lòm vin kounye a, lefètke l dezobeyi, enben, li vin gen yon tan pou l pase pa lanmò. Lapè Bondye avè w. Enben, lòm te vin te gen yon tan sèlman pou l te viv, yon tan enfini pou l te viv. Enben, lòm vin gen yon tan kounye a ki se yon tan li genyen pou l pase pa lanmò, akoz dezobeyisans lòm. Enben, nan tan prezan an, Bondye fè yon preparasyon espesyal, e nan preparasyon Bondye fè, e pandan lòm pati, li vire do bay Bondye, enben, li fè yon plan pou lòm, pou l kapab rejwenn lòm nan. Li voye sèl Pitit li an vin bay lavi l oubyen vin vèse san l pou kapab rejwenn lòm nan ankò. E se sa ke Jezi Kris fè. Li vèse san l, e nan Jan 3, 16, li fè yon apèl global ansanm avèk lòm nan. Li di, Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné. Bondye beni w. E Bondye bay sèl Pitit li an pou nou kapab retounen vin jwenn li ankò. E nan vini lòm vin jwenn Bondye, e se la Bondye pral divize tan yo ansanm avèk lòm. Sa vle di, Bondye di lòm, enben, men sa k te pase, li gentan fin pase, lapè Bondye avè w. Enben, aktyèlman kounye a la, enben, ou genyen pou w viv tan pou w viv la. Se sa k fè li di, Venez à moi. Li fè yon apèl, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Sa vle di, egzakteman, nou nan tan prezan. E nan tan prezan an, li di lòm nan, vin jwenn mwen, m ap ba w repo. Repo Bondye ap ba ou a, se lefètke ou vin jwenn li. E chak moun ki kite tan pase a, ki vin jwenn Bondye nan tan prezan an, enben moun sa a li sou yon preparasyon pou tan fiti ki gen pou vini an. Lapè Bondye avè w. Enben tout moun. Tout moun ki vin jwenn Bondye, oubyen ki kite tan pase a, sa vle di sa k te pase yo, si n ap analize oubyen si n ap retounen dèyè, e nou wè e Bondye li fè yon pakou ansanm avèk le pèp d'Israël. Nan pakou l fè ansanm avèk pèp Izrayèl la, malgre tout sa l fè pou pèp Izrayèl la, men pèp Izrayèl la toujou gon bagay ki anpeche l rive nan kote Bondye vle a. Lapè Bondye avè w. E se sa k fè w wè, li pase nan dezè a, l fann lanmè avè l, li retire l ann Ejip, li pase nan dezè a, rive Kanaran. Enben, lè l rive, avan l rive Kanaran, on pakèt mouri, fyèl yo pete. Lapè Bondye avè w. Poutèt ki sa? Paske piske Bondye rele yo otou de 3 tan, men yo pa gen pasyans, lapè Bondye avè w, pou yo kapab swiv pakou sa a. Kisa n vle di w pa la? E chak moun ki chita la aswè a, ou sipoze gen pasyans kay Bondye kèlkeswa moun ke ou ye a. Paske Bondye pa rele okenn moun pou sèlman vini pandan w vini an epi pou l tou ba w laglwa. Lapè Bondye avè w. E si w wè w apèn vin kay Bondye epi w ap viv laglwa, konnen glwa sa w ap viv la li pa yon bon glwa. Lapè Bondye avè w legliz la. E menm glwa sa w ap viv jodi a se li menm ki pral akoz echèk ou demen si Dye ve. Ebyen, lè Bondye rele w nan tan pase a, se vre, e Jezi Kris menm li di, Dieu sans tenir compte les temps d'ignorance, sa vle di, Bondye rele w, li konnen kijan w t ap viv, lapè Bondye avè w, li konn nan ki sitiyasyon w t ap viv, li konn nan ki maltretans ke w t ap viv, lapè Bondye avè w, li konn nan ki dezobeyisans ke w t ap viv, li konnen fason w t ap mache, fason w te ye, li konnen, amèn, ou se yon vòlè w te ye, li konn se yon mètdam ou te ye, lapè Bondye avè w. Nan tan pase a, l konnen se yon lèsbyèn ke w te ye, nan tan pase a, li konnen se yon movèz vi ke w te ye, lapè Bondye avè w legliz la. Men li rele w pou w vini nan aktyèl tan ke w ap, ou dwe vini an, lapè Bondye avè w. E se sa k fè kèlkeswa moun k ap viv, depi yo pa retwouve yo aktyèlman nan tan prezan, moun sa yo, yo la pou lanmò etènèl. Kèlkeswa moun ki egziste, menm si w wè moun nan t ap bay kont, menm si l t ap pale jan l t ap pale, depi moun nan pa dakò pou antre nan tan prezan Bondye a, enben moun sa se moun ki la pou lanmò etènèl. Sa vle di, moun sa toujou rete nan movèz tan pase a. Enben, tan pase a, ki kote l ap mennen w? Tan sa a se tan dezobeyisans. Enben, tan sa a pa gen lòt kote l ap mennen w ki se nan lanfè etènèl. Se sa k fè Bondye, li fè yon preparasyon. Li divize tan. Li di lòm sa k pase gentan pase. Vin rekonsilye w ak Papa w. Se sa k fè li di, apot Pòl di nan 1 Korentyen. Korentyen, nan 2 Korentyen 5 vèsè 17, li di si yon moun aktyèlman vin nan Kris la, si yon moun antre nan prezan tan Bondye a, li pa menm moun ayè ankò. Oubyen li pa nan atmosfè tan pase a ankò, li nan atmosfè tan prezan. Nan atmosfè tan prezan, li di, mache dans la sanctification. Lapè Bondye avè w legliz la. E si w nan tan prezan, ou wè, ou santi gade, amèn malgre w chita legliz la, ou pa ka viv vi sanktifikasyon an, ou sipoze kriye devan Bondye, paske tan prezan, fòmil la, ou dwe mache dans la sanctification. Fòmil tan prezan, se mache dans la sanctification. Fòmil tan prezan, se souke kò w, fè efò pou w kapab sèvi Bondye fidèl. E kenpòt moun nan tan prezan, paske nan tan pase a, ou ta dwe wè, amèn, li bay pèp Izrayèl la yon modòd otou de 10 kòmandman. Gade, depi pèp Izrayèl la peche, kisa l fè? Yo gen yon ti mouton pou yo te sakrifye, enben pou san koule, pou yo te kapab kouvri peche. Men nan tan prezan, sa se yon lòt bagay. Nou gen yon san espesyal ki koule, lapè Bondye avè w, e ki toujou ret ap koule pou kèlkeswa moun ki dakò rantre nan tan prezan. E m ap di w sa an verite, san sa ki koule a, li p ap koule nan tan pase, men l ap koule nan tan prezan. Lapè Bondye avè w, legliz la. Tan sa k koule a, li pa pirifye le tan pase, men l pirifye tan prezan. Se sa k fè, amèn, kèlkeswa nati w ou te genyen nan tan pase a, depi w vle rantre nan tan prezan an, Bondye ap pirifye w. Amèn. Kèlkeswa jan w t ap viv, depi w santi gade se nan tan pase w ye, rantre nan tan prezan. Tan prezan, li di, gade, m te gen dwa fè tout tan m, m t ap bwè vye lasèn, lapè Bondye avè w. M te gen dwa fè tout tan m, m t ap vin legliz, men se nan tan pase m te ye. M te gen dwa fè tout tan m, lapè Bondye avè w, nan tan pase a, malgre m ap chante nan koral la, men m te toujou nan tan pase, lapè Bondye avè w. M te gen dwa fè tout tan m, malgre m ap chante nan gwoup òm nan, malgre m ap chante nan gwoup dam nan, men langaj mwen estime ke mwen se yon tan pase, lapè Bondye avè w legliz la, konpòtman m estime ke mwen toujou nan tan pase, lapè Bondye avè w legliz la. Enben pou w kapab rantre nan tan fiti, ou sipoze sòti nan tan pase pou w kapab rantre nan tan prezan, e lè w vin nan tan prezan, Letènèl Jezi san trese a, li pral pirifye w, epi l ap di gade ou bon, ou agreyab pou w kapab rantre nan tan enfi. Ah, paske tan fiti a, kisa l bay? Tan fiti a, li p ap rantre ak pèsonn moun ki pa sanktifye. Se sa k fè, pandan w la a, pandan w nan tan prezan, ou gen tout mwayen pou w kapab sanktifye lavi w. Se sa k fè, pa lagras, Jezi Kris, li rele nou, li di se pa gras nou tout ki la nou sove, pa le mwayen de la fwa. Sa vle di, pa mwayen gras Bondye, li bay Pitit li a s on favè. E okenn moun sou latè, okenn moun sou latè pa ta diy ase pou te bay pwòp pitit li pou delivre yon pèp. Lapè Bondye avè w legliz la. Men Bondye li fè l, e pandan l fin fè l la, epi kounye a la, li rele w, kòmsi s on espas li kreye pou ou. Wè, sa vle di nan tan pase a, li travay pou espas tan sa. E nan tan prezan kounye a la, li travay pou l mete w la. Epi gade, li di nan, amèn, nan Jan chapit 14, li di, m ale, m pral prepare yon plas. Ki kote l al prepare yon plas la? L al prepare plas la nan tan fiti. Si nan tan k te pase a, li te deja fè yon espas pou mwen menm ansanm avè w, lapè Bondye avè w, enben nan tan prezan, l fè yon espas. Espas la ki se yon espas de preparasyon. Amèn. Espas tan prezan an ki se legliz, lapè Bondye avè w. E se sa k fè n santi, amèn, e tout yon pakèt moun k ap preche levanjil, oubyen n ap preche levanjil, yo toujou di pou sa yo wè moun legliz ap fè, yo menm y ap fè legliz yo lakay yo, y ap priye Bondye lakay yo. Lapè Bondye avè w. Ou pa ka pirifye tèt ou si w pa vin nan espas tan Bondye a. Si lakay ou, li te ka sanntifye w, lapè Bondye avè w. Bondye pa t ap inogire yon legliz, lapè Bondye avè w. Bondye pa t ap ba w yon asanble. Se paske l konnen ou sipoze vin prepare w. Ah, pou timoun nan gade, pou l rive enjenyè, pou l rive, lapè Bondye avè w, yon doktè, yon enfimyè, ou oblije, lapè Bondye avè w, depi tou piti a, gade, ou oblije, ou gentan voye l nan kindègadenn, lapè Bondye avè w, li pase mwayen 1, mwayen 2, ata pou l rive nan filo, pou l al nan fakilte, tout sa yo se prepare l ap prepare, demen si Dye vle pou l ka jwenn yon bon djòb. Ah, si manman l ak papa l te ka prepare l, yo t ap kite l lakay, yo pa t ap ba l depans sa yo, yo pa t ap ba l depanse kòb sa yo lekòl. Yo fè konbyen tan? 14 an ap depanse lajan. E lè yo rive nan fakilte ankò, selon sa yo pral aprann nan, dis konbyen tan ankò, lapè Bondye avè w, pou yo aprann yon pwofesyon, lapè Bondye avè w, tout sa yo se depans k ap fèt poutèt kisa? Fòk yo prepare, fòk yo gade, lapè Bondye avè w, yo konpetan pou yo kapab jwenn yon djòb. Ebyen se menm jan tou pou Kris. Ebyen pou w kapab rantre nan tan fiti a, nan plas ke Jezi Kris pral prepare a, fò w vin legliz la pou prepare. Fò w pase la pou prepare. Espas tan prezan. Kisa l fè nan lavi kretyen an? Dayè li di san la sanctification pèsòn pa gen pèsòn moun kap wè Bondye ou mèt te bay kwet nwa su blan si w pa dakò sanktifye w frè m e sanktifikasyon an li pa gen pèsonalite sanktifikasyon an li pa gen moun pa lapè Bondye avè w ou pastè ou bezwen sanktifye ou evanjelis ou bezwen sanktifye lapè Bondye avè w ou dyak ou bezwen sanktifye ou lajenès ou bezwen sanktifye Lapè Bondye avèw, san la sanctification pa gen moun. Paske sanktifikasyon an, li se kle wayòm syèl la. Ou pa ka di w sove si w pap mennen yon vi de la sanctification. Kèlkeswa moun ou ye a, pèsonalite a, lapè Bondye avèw. Letènèl Bondye di, m pa konn pèsòn moun nan lachè, lapè Bondye avèw. Aa, e se Bondye k relem tout tan amèn legliz la, epi konpòtman w se konpòtman lachè, manti Bondye pa relew, tout moun Bondye rele lap mache dan la sanktifikasyon. Tout moun Bondye chwazi, li ba l kle lè l bezwen rantre nan wayòm syèl la pou l antre. Li ba l kle lè l bezwen ouvri pòt la pou l ouvri. Se sa k fè li di Pyè, Mwen ba w kle peyi kote Bondye wa. Sa vle di li bay Pyè kle lasanktifikasyon. Li bay Pyè kle, amèn, lapirifikasyon. Lapè Bondye avè w. Li di Pyè, amèn, piske w sanktifye, piske gade, ou pirifye, ou diy pou ouvri pòt peyi kote Bondye wa. E kle sa a se yon kle tout moun ki chita la dwe genyen l. Paske, nan tan prezan an, yo fè n konnen gen yon twonpèt ki gen pou sone. E twonpèt ki gen pou sone a, e chak pèsonalite moun ki chita la aswè a, yo sipoze gen kle. Ebyen, si yo pa gen kle sanktifikasyon an, ebyen lè twonpèt la sone, pòt la ap fèmen, ou pa ka ouvè l. A gon jèn gason la, pandan l ta pral batize, pandan l ap batize epi e pastè di l, E poukisa w batize jèn gason? Li di, m batize paske e lè latè, pou si latè ta pran dife. Si latè li ta boulvèse, latè ta pran dife pou m jwenn yon kote pou m rantre. Lapè Bondye avè w legliz la. Ah! Se lapè Bondye avè w legliz la. Se, gade, se premye batèm m ale legliz la. Jèn gason an, lapè Bondye avè w. Pastè poze l kesyon an, li di amèn, li konnen latè gon dife pou l pran. Li di gade m batize pou lè latè pran dife a, pou m gon kle nan men m, pou m gon pòt ki kanpe anfas mwen, pou m gen kle a pou m ouvri pòt la pou m antre, menm si latè t ap boule, pou m pa boule ansanm ak latè. Lapè Bondye avè w. Men malerezman, malerezman, e lè m ap gade nati latè, m wè s on nati k ap chofe. Lè m ap gade, amèn, nan tan prezan an, m wè latè, gade, li gen yon flanbo k ap limen anba l. Ah, m pa konn si w wè sa. M wè latè gon flanbo k ap ouvri anba l, k ap chofe, gon flanbo k ap chofe, gon dife k ap chofe latè. Latè prèske pran dife. Lapè Bondye avè w legliz. Si w ap gade sa k ap pase nan latè, latè prèske pran dife. E malerezman m chache jèn gason an. Lapè Bondye avè w. Ah, m chache l m pa wè l. Li te fè deklarasyon an vre. Men kote w, kote w, kote w? Ah, nan tan la, amèn, amèn, amèn. Dèfwa, lè w bezwen rantre nan tan prezan an, ou fè yon pakèt deklarasyon, men deklarasyon yo pa gen fondman, yo pa gen asiz, yo pa gen baz. Lapè Bondye avè w. Si w wè deklarasyon w ap fè yo, depi yo pa gen baz, ou pral tonbe pita. Lapè Bondye avè w, legliz la. Sonje sa w te di. Latè chofe. Latè ap pran dife aktyèlman. Si w se kretyen, kenbe kle w nan men w. Si w se sèvant Bondye, a si w egzakteman nan tan prezan an. Amèn, legliz la. Lè n di latè ap pran dife, sa vle di kisa? Lapè Bondye avè w, legliz la. Sa vle di kisa? Yon kretyen sipoze se tèt zòtèy li k sou latè. Pye l pa dwe sou latè ankò. Paske legliz la prèske anlve. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen bagay k ap pase. Ou menm ki se legliz, ou sipoze souke kò w. E sa k fè, de jou an jou gen anpil moun k ap rantre nan tan prezan. Gon nesesite pou rantre. E ou menm si w te la, amèn legliz la. Si w te la, se afè w te vin regle. Si w te la w pa t vin regle anyen, souke kò w. Paske apot la di, amèn, li pa tan ankò pou n ret ap dòmi. Lapè Bondye avè w. Nou sipoze souke kò nou pou n soti nan somèy. Lapè Bondye avè w legliz la. Paske li prèske fè minwi. Lapè Bondye avè w. Twonpèt la pral sone. Lapè Bondye avè w. Jezi pa lwen ankò. Li nan nyaj yo. L ap retounen. Ki kote w ye nan tan? Ki kote w ye nan tan? Ki kote w stabilize w nan tan? Si w pa nan tan prezan, w nan tan pase. Si w pa nan aktyèl tan Bondye a, tan preparasyon an, ou nan tan pa pase. E pou w rantre nan tan fiti a, fò w pase nan tan pase. Se sa k fè gen anpil moun ki pa prale, paske yo rele, yo di Jezi ap retounen, yo di y ap tann toujou, pandan tan prezan ap fini sou yo. Tan ap avanse. Nan ki aktyèl tan w ye? Konpòtman w, atitid ou ka idantifye ki tan w ap viv. Paske vrè kretyen an, lapè Bondye avè w legliz la, li viv nan aktyèl tan prezan. Nan aktyèl tan prezan an, kisa l di? Li di gade, ay ne vous conformez pas au siècle présent. Lapè Bondye avè w. E malgre w nan tan prezan, gen de tip de tan prezan. Lapè Bondye avè w legliz la. Labib di m gen de tip de tan prezan. Gen yon tan prezan menm si w gade ou legliz la, lè w ladan l w ap mache nan lari a la, menm si w ap fwote yon de seri de moun la, pou ou menm ou nan yon tan prezan, yo menm yo nan yon tan prezan. Lapè Bondye avè w. Tan prezan pa m nan di m, lapè Bondye avè w legliz la. Gon jan pou m mache. Antanke jèn gason, m gon jan pou m met pantalon m. Antanke jèn fi, lapè Bondye avè w legliz la. M gen kote pou m chita, m gen blag pou m bay, m gen blag pou m pa bay. Lapè Bondye avè w. M gen rad pou m mete, m gen rad pou. rete. Gon lòt tan prezan ankò. Lè w gade lè gon de seri de moun nan tan prezan pa yo a, se ti san fouk. Nan tan prezan pa yo a, se krèk kòk. Nan tan prezan pa yo a, ay, lapè Bondye avè w legliz la, se ti bwòdè, se may k ap mete, menm si w wè yo la, se may. Nan ki tan w ye? Èske w nan aktyèl tan prezan? M di w gen de tip de tan prezan. Èske w nan tan prezan Bondye a oubyen w nan tan prezan lemonn lan? Lapè Bondye avè w legliz la. Paske de tan prezan sa yo, li di ne vous conformez pas au siècle présent. Sa vle di kisa? Gen de jan w wè lemonn, amèn, legliz la, l ap viv, l ap fonksyone. Pa gade ale yo, pa gade ale yo nan tan pa yo. Bay moun bò kote w pa di ou pa bezwen gade yo, yo nan tan pa yo. Yo nan tan pa yo. Yo nan espas pa yo. Se sa k fè Labib ansenye nou, pandan Laza avèk nonm rich la, yo mouri, epi gade nonm rich la, pandan l ap toumante, epi l ap gade Laza lòt bò a, k ap byen viv, Laza ki gon souri, Laza k ap byen mennen lòt bò a, lapè Bondye avè w. E pandansetan, yon nonm ki te gen tout sa l bezwen, e lè l fikse gade, li gade nan tan Laza a, li wè, amèn, legliz la, pandan lè l te sou latè, li te nan tan pa l la, li t ap byen vire, li t ap byen bwè, Laza menm t ap triye ti grenn manje anba tab li. Epi pandan l gade Laza nan tan pa l la, li wè kote l ye a, li wè se peri l ap peri. Li di, pèmèt Laza tape dwèt li nan yon ti dlo, lage nan gòj mwen, m a delivre. Lapè Bondye avè w. Lapè Bondye avè w. Gade, lè w t ap viv tan pa w la, m pa t okipe w. Kite m viv tan pa m nan. Lapè Bondye avè w. Paske gon tan k ap vini, menm si w wè amèn, lapè Bondye avè w. Paske Bondye gon tan l fikse pou l delivre chak nou chak ki la. Paske, amèn, sèvitè a di, gen yon tan pou chak bagay. Lapè Bondye avè w. Pandan w wè Bondye rele w sot nan tan pase a, ou antre nan tan prezan, menm si w poko gen kay, gon tan k fikse pou sa. Menm si w wè gade, ou poko ka gen lajan, gon tan k fikse pou sa. Ah, ou sipoze gen pasyans kay Bondye, paske tan prezan li mande pa. Ah, menm si w wè w poko ka woule machin, gon tan k fikse pou sa. E, tan prezan Bondye a pa yon tan povrete, men tan prezan Bondye a, li di, amèn, salmis la di, L'éternel est mon berger, je ne manquerai de rien, il me fait reposer dans de verts pâturages, ou nan vrè patiraj la. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Ou nan vrè tan an. Paske ou nan tan Bondye a. Ou nan tan sanktifikasyon an. Lapè Bondye avè w legliz la. Gen bagay menm si w wè yo poko rive, ou mèt tann Bondye sige lapriyè. Paske Bondye ap vin jwenn ou nan tan k fikse a. Ah, ou pa bezwen okipe entèl, si w wè amèn, ou wè l ap avanse, kite l avanse l nan tan pa l, men ou menm tan pa w la fikse. Ah, ou wè moun ap marye, ale, ale, ou pa bezwen okipe yo, tann tan pa w la, paske tan pa w la fikse. Ah, menm si w wè moun ap vwayaje pasi pala, ou ta anvi vwayaje, ou pa kapab, tann tan pa w la. Lapè Bondye avè w legliz la, paske tan yo nan men Bondye. Gon sèvitè ki di, yon moun ki vin jwenn Bondye, li pa sou kont tèt li ankò. Ah, si w te sou kont tèt ou, gen bagay ou te ka fè, gen sakrifis ou te ka fè, men piske w vin jwenn Bondye, lapè Bondye avè w, bagay yo kontwole, lapè Bondye avè w. Yo kontwole e nan tan fiti an, pou sot nan tan prezan pou antre nan tan fiti an, ki se lavi ki pap janm fini an, ki se plas la l prepare pou nou anlè a. E kèlkeswa moun pou antre nan tan sa a, ki se tan fiti an, ou sipoze gen yon bòn vi depi sou tè a. Lapè Bondye avè w. Nou di w san la sanctification, personne ne verra le Seigneur. Ki konpòtman w bay antanke madan marye, mesye marye? Lapè Bondye avè w, jèn fi, jèn gason. Ki konpòtman w bay nan tan prezan an? Lapè Bondye avè w. Èske w santi si pòt tan fiti a ta rantre, èske w ap ka rantre? Si l ta ouvri la aswè a, èske w ap ka rantre? Èske konsyans ou di w w ap ka antre? Èske w prè? Paske nou rive nan yon moman, lapè Bondye avè w legliz la, nan moman nou rive a, se pa moman pou n ap ouvri labib, pou n ap di w sa w ta renmen tande. Lapè Bondye avè w, men n ap di w pawòl ki pou mennen w nan syèl. Lapè Bondye avè w. E pa moman pou n ap di w lapè Bondye avè w, pawòl ki pou fè kè w kontan. Men se pawòl ki pou retire w nan salte, ki pou retire w nan peche a. Se pawòl ki pou delivre w. E Jezi Kris li yon lè e li di mesye yo, nou se tonm blanchi. Li di nou se ipokrit. Li di lave anndan gode a, deyò gode a, anndan sal. Sa vle di kisa? Sistèm moun sa yo, se de moun amèn ki p ap ka antre nan tan fiti a. Sa vle di gade, ou sipoze sanktifye w de la tèt o pye. Gon kantik ki di, Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. W ap wè gon de seri de moun, lapè Bondye avè w, pou yo kale kò yo nan tan pase, yo di w Bondye se kè a yo li bezwen. Lapè Bondye avè w legliz la. M souvan di si kè w pa pwòp, kò w pa ka pwòp. Lapè Bondye avè w. Kè w, kò w pa ka pwòp. Lespri w pa ka pwòp. Sa ki anndan li reflete deyò. Se sa k fè, medam yo t ap preche yon tèm, li di, ki donn ke ou donnen? Joumou pa donnen kalbas. Sa vle di, sa k jème anndan an, li oblije sòti deyò pou l al bay yon donn. Se sa k pral reflete. Se sa k fè Jezi Kris di, Lespri rann temwanyaj a nòt espri ke nou sòm anfan de Dye. Lapè Bondye avè w, legliz la. Bay moun bò kote w premye demen, di, gade, si m pa santi prezans lan nan ou, konnen w pa pitit Bondye. Ah gade la la ay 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 gade janm jan w ta vle viv la si m kontra avè w gade langaj ou konpòteman w karaktè w kòman fè pou yon moun ou se sèvitè Bondye ou se sèvant Bondye ou pral kontre ansanm avèk yon moun moun nan prèske kouri pa pitit Bondye pa vre. Paske sèvitè Bondye, sèvant Bondye a, lè l pral kontre ansanm avèk yon moun, li sipoze wè laglwa. Otè a di, sanble Jezi se dezi. Lè m sèl, lè m pami moun. A di, li di, e menm nan zanmi m ap frekante, pou m fè w plezi nèt ale, adorasyon m pa plis efikas, m ap toujou ret fotokopi w. Kèlkeswa kote yo pral kwaze ak Jezi gon bagay, gon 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 enpak ki fèt. A, si w se reprezantan Jezi sou tè a, kèlkeswa moun ou pral rankontre, fòk gon enpak. Lapè Bondye avè w. Frape moun bò kote w la di, fè efò pou enpak la fèt. Paske si enpak la pa fèt, sa se siy ki montre. Gen de siy ki montre si w sove a si w pa sove. Ou pa ka la, ou pa konnen ki kote w prale. Si w ap fè agoch, si w ap fè adwat, si w pral nan lanfè, si w pral nan paradi. Lakay Bondye pa konsa. E mwen m gade, m ba w yon garanti, si w santi w la w pa gon espwa w mèt soti deyò. M ba w garanti, paske w pa gen dwa chita la menm. Lapè Bondye avè w legliz la. Ou sipoze garanti lavi ki pap janm fini. Pa vin fè kòve kay Bondye. Gen twòp bèl plezi deyò a. E satan le dyab son pwofesyonèl li ye nan bay plezi. Se sa k fè lè w deyò w santi w byen. Ay madan marye, gen de mesye marye k ap kenbe kò yo pou yo viv sèlman avèk sèl madanm yo. Lapè Bondye avè w legliz la. Epi gon pakèt lòt fi deyò a, menm jan pastè souvan di, yon pakèt machin san limyè. Gon pakèt amèn e may mesi madan marye kap kenbe tèt. tèt yo pou yo viv ak mari yo sèlman. Otè a di, byenke sa pa fasil pou lachè detwi, men gade ou sipoze fè deklarasyon sou lavi w antanke moun sove, lapè Bondye avè w, men o non de Jezi m ap rive kanmenm. Li pa fasil jèn gason, li pa fasil jèn fi, men lapè Bondye avè w. Sèvitè a di kouri pou peche, tranble devan peche. Lapè Bondye avè w legliz la. Nou dwe gon legliz amèn ki sispann ap manyen peche nan tèt. Lapè Bondye avè w, ap karese peche, di cheche, w ap bay peche di sinon ou pral nan lanfè. Peche pa gen lanmou pou li, peche pa gen karese, peche pa gen dolote, peche rete peche. Manman w peche, di manman w peche. Madanm ou peche, di madanm nan peche. Mari w peche, di madanm nan peche. Pitit ou peche, di pitit la peche. Li pa gen de non. Li pa gen sinon. Peche pa nan afeksyon. Li ka gen afeksyon pou moun deyò yo, men nou menm ki anndan lakay Bondye, nou pa ka afekte peche nan lavi nou. Nou pa ka karese peche nan lavi nou. Nou pa ka dolote peche. Nou pa ka met peche kouche sou kabann, sou dòmi dous pou n ap ba l tete. Lapè Bondye avè w legliz la. Frape men w di gade ann ann fè ann fè chalbare de peche. Mete peche deyò nan lavi nou. Mete peche deyò nan lavi nou. Leve men w di aba peche. Paske nou pa nan tan pase ankò, nou se nan tan prezan. Nou sipoze bay peche do tout bon vre pou nou kapab rantre nan tan fiti a. Ke Bondye beni nou.